Pèp ayisyen, maten an, Premye Minis Garry Conille prezante m lèt demisyon l e mwen aksepte l. M ap pwofite remèsye l pou angajman ke li te pran. Byen si, mwen regrèt ke se nan moman sa a, pandan peyi a ap dekole a ke sa rive. Men, rete poze. Mwen deja pran kontak avèk prezidan 2 chanm yo, ki yo menm tou, yo te resevwa yon kopi de lèt sa a. Nou pran angajman pou nou chita prese prese pou mwen pwopoze yon nouvo premye minis. Tout patnè nasyonal e entènasyonal k ap fè zefò pou envesti, kreye djòb, m ap mande yo pou yo rete tèt frèt. Nou gentan pran tout dispozisyon pou ke Leta kontinye travay nòmalman. Egzekitif la ak palman an, ki deja ap travay pou soude bon jan relasyon, kòmsadwa, pral degaje yo rapido presto pou tout bagay rantre nan plas yo. Nou konnen ke nou mèt konte sou mwen, menm jan ke mwen konte sou nou. Mwen te fè nou pwomès, pwomès se dèt. Wè pa wè, viktwa a se pou pèp la.